G Vibe on the beat. G Vibe on the beat. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Slap Haïti a. Nan videyo jodi a, nou pral prezante w 10 eslamè ayisyen ki gen plis moun k ap swiv yo sou rezo sosyal yo. Nan yon konbinezon tout ekip Slap la te rive fè, nou arive kolekte ansanm tout moun k ap swiv eslamè sa yo toupatou sou rezo yo pou nou kapab pote dediksyon sa, nou rive avèk 10 eslamè ki gen plis moun k ap swiv yo. Se pa meyè slamè ayisyen, nou di se 10 eslamè ki pi popilè. Se sa ki gen plis moun k ap swiv yo. Avan nou kontinye videyo a, nou ta renmen ou abone ansanm avèk chanèl lan pou pa rate okenn videyo n ap gen pou nou pibliye chak 2 jou. Vwala, rapidman kounye a nou pral pote pou ou 10 eslamè ayisyen ki pi popilè sou rezo sosyal yo. Kebe Haiti se dizyèm moun nou jwenn nan klasman sa. Li soti nan vil Ench, aktyèlman l ap viv Pòtoprens. Kebe Haiti se dizyèm eslamè ayisyen ki pi popilè. Islam, yo konnen l sitou jan li konn jwe ak mo yo nan tèks li yo. San bliye, misye toujou gen anpil punchline. Misye se nevyèm eslamè ki gen plis moun k ap swiv li sou rezo sosyal yo. Zak Dislak, eslamè, dizaynè, natif Leyoganè, enben misye se uityèm eslamè nou jwenn nan lis sila. Kensy le Slameur, trè pwometè, li ta pral debite karyè l se te nan lane 2016 nan peyi Dayiti. Li kontinye slam nòmalman, men se Guyane française l ap evolye nan moman n ap pale la. Chanpyon nan lane 2018 nan gwo konkou TNH t ap òganize an, manb Mort de Rime, LFD Le Mélancolique, enben se sizyèm moun nou twouve nan klasman sa, eslamè ki genyen plis moun k ap swiv yo. Jim Enpekab ki otopwoklame l kòm Jezi slam nan avèk anpil it, ladan yo M pa jalou. Enben se senkyèm moun nou retwouve nan klasman sa, klasman eslamè ki genyen plis moun k ap swiv yo. Li sispann pwodui, li pa soti tèks sa fè kèk tan, men li pa sispann pwodui moun, notamman nan koze videyo. Cœur Rimé, bèl talan, se yon ikon nan koze slam ayisyen an, se katriyèm eslamè ki pi popilè sou rezo sosyal yo. Pase de prezantasyon, notamman avèk yon gwo siksè li ta pral konnen avèk BIC Tizon Dife. Teyori, ki yon ti kras pa l malgre li toujou ap pwodui, enben se twazyèm eslamè ki pi popilè. Wi, n ap tann 2 premye yo. Enben nou kapab imajine. Anvan nou bay yo, pwofite abòne ansanm avèk chanèl la. Dezyèm eslamè nou jwenn nan lis sa se Nervno fils de Plume, le King, se konsa li rele tèt li. Se youn nan revolisyonè nan koze slam. Dayè, se premye eslamè ki soti yon albòm slam ki ta pral pote non Vèbal. Se tou meyè eslamè nan deseni ki sot pase la. Se dezyèm eslamè ki gen plis moun k ap swiv li sou rezo sosyal yo. Nimewo 1 nan lis sa, se ki vous savez, nou konnen l deja, se Vens le Penseur. Vens pase de prezantasyon, sitou aprè l ta pral fin chanpyon nan Slamorap, desanm 2019, misye ta pral gen yon siksè anraje. Depi lè sa, misye gen anpil moun ki renmen pwezi l, gen anpil moun ki mache ansanm avèk li, e li ta pral gon yon lòt it ki te vrèman rive sou anpil moun, se te Foulozòf. Vens Le Penseur se slamè ki pi popilè an Ayiti. Enben, se la wi n a met yon bout avèk videyo a. Ou sot wè 10 slamè ki pi popilè nan slam ayisyen an. Ou menm ki ta renmen nou fè yon lòt videyo, ekri anba kòmantè a di nou kisa w ta renmen konnen piske objektif videyo sa yo se pou nou kapab pote pou ou kèk ti detay ke w pa konnen nan koze slam ayisyen an. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan pou w ka toujou gen aksè avèk tout videyo nou lage yo. M ale, n a kwaze pou yon lòt videyo.